kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Bondye ki wo nan syèl yo. E nou wè Daïsha k ap rele anmwey, e sa k pou rive nou wi. E nou wè lajan, lajan bon. Men fòk nou pa kite lajan an mennen nou. Nou konnen tout sa k ap pase nan peyi nou la, se akoz de lajan. Nou konnen gen anpil jèn fi e pati entim yo ap vante, se akoz de lajan. Dèfwa nou menm leve nan yon fanmi kretyèn, gen yon ta de konsèy paran te ba nou, nou pran yo nou pase anba pye nou. Èske w wè la? W ap fè maji dèyè yon moun ke w t ap vann kò w t ap voye ba li. Pandansetan, ou pran kòb nan men l, hein, pou fè travay sa avèk kò w. Answit, ou pa t gen krentif pou Bondye ki anwo nan syèl yo, ni pou fanmi w, ni pou zanmi w. Se sa k koz ou tonbe nan fòm sa la. La w ap tire maji. Men fòk ou konnen tou, ou pa gen dwa ap pran kòb nan men moun. Pa egzanp, lè nou se jèn fi, pa pran kòb nan men moun pou nou renmen. Ok, byen klase tèt nou. Se pa fin pran kòb la, epi sa vin pase mal, epi lè sa n ap kriye, n ap rele. Imedyatman, nou te leve, nou pase 15 an, 16 an, 17 an, 18 an, la nou granmoun, gen yon fason nou dwe panse avan nou fè yon ta de bagay. Ou wè kòman w ap rele, ou wè kòman ke w ap fè maji, w ap rele Sen Jak, kisa l ka fè pou ou? Li p ap ka fè anyen pou ou non. Se pou nou sispann avèk fòm bagay sa. Gade, ou se yon jèn fi. Ou se yon moun m te kapab di w, ki ta pou, m te kapab di w, yon jèn fi te ka pou legliz, ou konprann, oubyen si l pa t legliz tou, e se yon moun ki t ap fè sa ki byen nan sosyete a. Hein? Ou pa ka fouye kò w nan fòm bagay sa, e ou konnen rezo, se yon bagay ki laj. Hein? Imedyatman yon moun te gen sou WhatsApp sèlman, a nenpòt kèl moman yon timoun kapab pran telefòn sa a, li pataje l san ke l pa rann kont. Li voye l bay moun. E answit, menm telefòn sa a, si l pa gen kòd sou li, li kapab tonbe atè. Yon moun pran l, li pataje videyo a. Kounye a, swadizan, kounye a se yon moun ou te pran kòb nan men l, bagay la mal pase, epi kounye a moun sa a li mete l nan lari. Sa li vrèman enpòtan, se pou nou pa kite lajan dirije nou. Nou wè gon pakèt medam la, se afè kòb. Wi, kòb bon. Kòb bon, se pou nou fè kòb nan bon kondisyon. Se pa pran kòb nan men moun epi ap bay moun mato. Depi nou wè yon moun nou pa renmen moun nan, pa pran kòb nan men l. Bondye p ap pran plezi nan sa. Fò nou panse dabò ke nou gen fanmi, nou gen zanmi. Di, si m fè yon vye bagay nan fòm sa a, kòman m pral ye nan sosyete a? Se pa lè w fin fè l pou w tonbe kriye. Non. Avan ou aji, ou sipoze reflechi. E sa fè m mal anpil, paske se yon jèn fi ou wè k ap kriye. Men, m ap di w, sa w ap fè a, li pa anyen. Paske nan kondisyon w te foure tèt ou a, fòk ou aksepte nenpòt bagay ki vin pou ou. Dèfwa se moun wi nou wè ki vwayaje, ki gen gwo les nan tèt yo, hein, k ap mete gwo fo zong, hein, k ap byen pase, bouch yo plen fa ladan l, fa kòb. Kounye a nou menm, nou wè fòk nou ta nan pozisyon, e answit, dèfwa se fanmi nou, manman nou ki fè lòt pitit, n ap chache pran kòb nan men gason pou n ka okipe yo. Sa yo vrèman enpòtan. Se pa lè nou fin fè yo, epi nou konnen sa pral fè pil bri nan lari an, lè sa n a vin kriye. Avan nou fè yon bagay, se pou nou reflechi. Pa pran kòb nan men moun pou nou vann pati entim nou. Panse byen, lè ke w pran pati entim ou, ou voye sou yon telefòn. Ok? Telefòn sa, li kapab nan men yon zanmi w, li fò malfezan. Hein? Pou ta dire yon moun ki granmoun ki pa nan laj ou, ou pran, w ap vire avè l, w ap pran plezi pou voye jan de videyo sa tou. bay moun sa a? Èske w kwè moun sa a, si w pa ta ret avè l, sitou se yon granmoun li ye, l wè se yon jèn timoun ou ye, l ta renmen rete ansanm avè w, epi w ap fè stil sou li, ou pa panse si granmoun sa a li pa reflechi, l ap pran l, li pataje l, nan menm fòm tou sa fè l la la? Sa yo ke mezanmi. Nou wè tan sa n ap viv lan la, se yon tan pou nou tout kale je nou. Ok? Paske Labib te di, nan fen tan an, moun ki mechan ap vin pi mechan. Moun ki te gen bon kè ap vin gen pi bon kè. E sa k fè li enpòtan konnen ak ki moun n ap fonksyone. Wi, e sa fè mal paske w se yon jèn fi. Ok? Sa se, m te kapab di w se detwi li detwi w. Men m kwè ke m ap voye yon ti konsèy pou ou zanmi an t fè sa. M kwè ke ou gen pitit. Ok? M kwè ou gen madanm. Ou te kite nan kay lakay ou. Ou gen fanmi. Gen yon ta de bagay pa al fre kò ladann. Ou te konnen ou te granmoun, ou te gentan konnen se te pou al dèyè yon timoun, li p ap rete ansanm avèk ou. E m kwè lanmò Max t ap yon egzanp. La, si ou wè ou pa t kapab jwenn pati entim li, ou te ka fè tèt ou mal tou la. Se paske ou vin jwenn pati entim li ki fè ou pataje l nan lari. E sa yo, yo vrèman enpòtan mezanmi. E nou wè nan fen tan sa la, moun k ap priye, priye pi fò. Ok? Paske Labib klè. Nan fen tan sa la, lèzòm pral renmen lajan plis ke Bondye ki anwo nan syèl yo. Lèzòm pral blasfematè. Ok? Lèzòm pral antre nan tout sa ki pa bon. Ebyen, se pou m kapab moutre w, si depi kounye a ou pa reflechi avan w fè yon bagay, ebyen demen se ou k pral kriye. E sa li vrèman lèd. Li vrèman lèd pou wè yon jèn fi k ap kriye akoz de pati entim li ki pran lari. Dèfwa nou pa bay tèt nou yon direksyon. Nou wè zanmi gen bèl machin. Nou wè zanmi ap mete gwo gwo alonj nan tèt yo. Nou menm, nou menm nou se pitit sòyèt. Nou pa aksepte pou nou viv avèk sa nou genyen. Dèfwa n ap fè sa, m konnen anpil nan nou paran nou mete nou lekòl. Dèfwa paran yo ap travay nan jaden, nou menm pè montre yo, paske yo wè papa ap travay nan jaden, oubyen yo wè manman ap vann nan mache. Kounye a se yon foli grandè ki moute nou, epi nou vin gen yon lanbisyon ki depase. Kounye a nou wè, nenpòt moun ki pale avèk nou, se ba l yon bil epi pran lajan. Ebyen, men pran lajan, men lajan li koke nan gòj ou. Ok? La kounye a la, pwoblèm ou pou kò w. Paske m wè w ap fè yon bagay, w ap rele Sen Jak Majè. Bagay sa li pa egziste. Avan w fè yon bagay, pa al tire kou sou moun, fòk ou toujou admèt y ap tire kou sou ou tou. Ok? Nou wè, n ap pran egzanp, menm Jezi, lè li te nan latè, nou wè malgre l te vin sove, l te vin geri, nou wè lèzòm te arive bat li jiskaske yo te arive menm tiye l menm. Se pou m kapab montre w, se pou pran egzanp. E sa k fè li di nou, piga nou konfye nan lòm parèy nou. Kounye a, nou menm ki al gen yon konfyans nan lòm, la se pa Letènèl. La se nou menm k al konfye nan lòm. Mwen menm, m pa gen moun pou m fè konfyans. Sa li vrèman enpòtan. Kòm madanm ou, daprè Labib, depi w marye, ou fè yon sèl ansanm avèk li, ou gen dwa fè madanm ou konfyans. Paske ou fè yon sèl ansanm avèk li. E mezanmi, nou wè se yon bagay ki trè lèd. Ou wè pèp ayisyen, dèfwa nou lage chay nou di se gang k ap kraze peyi, dèfwa se mantal nou yo wi, ki sal. Kounye a peche sa yo ap swiv nou wi, ki koz nou tonbe nan sa nou ye la. Oh, sa trè lèd menn. Hein? Ou pa gen dwa pran kòb nan men moun pou fonksyone ansanm avè l. Sa pa egziste. Dèfwa nou konn ale pli lwen, n ap di moun se pwostitiye, y ap travay nan kafe, epi nou menm, nou pa rann kont n ap mennen yon vi ki menm jan avèk moun sa yo. Se pa lè ou antre nan yon lokal non, men depi ou fè l an kachèt, w ap fè jan de bagay sa yo, se menm avè yo ye. Mezanmi, nou tout k ap gade m, e m ap di nou, Jésus revient bientôt. Ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame pito. Nou wè rezo, rezo bon se vre. Ou kapab defann degouden sou rezo. Ou ka fè yon pakèt bagay sou rezo. Men atansyon avèk rezo. E rezo kapab gate repitasyon w. Sa li vrèman enpòtan. E n ap di Taïcha kouraj. Kòm sa k fèt la, li fèt nèt. Konsèy pa m pou ou, e ta rantre al jwenn Jezi de Nazarèt. Se pa al rele Sen Jak Majè, li p ap fè anyen pou ou. Se menm Sen Jak sa wi ki pouse w fè sa w ap fè a la wi. Hein? Se menm Sen Michèl sa ki pouse w fè sa w ap fè a la wi. Paske espri malen sa yo, se sa yo la pou yo fè. Fanm pwostitiye wè y ap pale nan liv Apokalips la. Se Satan k fè l sa wi. Ou pa wè li te arive menm sedwi yon valè wa. Li te met pil fo zong li, pil makiyaj li. Li te arive sedwi yon valè moun. Fè anpil moun te arive pèdi nèt. E se pou m kapab moutre w, si nou pa ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame, li p ap bon pou nou. E n ap di w ankò, Jésus revient bientôt. Ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Tchaw, tchaw.